Salut tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, n ap di w byenvini sou chanèl la, si w potko abòne, abòne kounya la, epi kite yon like, paske nou pral pale anpil gwo dosye nou panse k ap enterese w, yon fason pou w rete konekte avèk chanèl la, se abòne. Ebyen tankou nou ka wè l nan tit videyo a guys, se de sa nou vin pale. Mezanmi, nou gen anpil konfimasyon ki fè kwè ke se Christie ki trèt Fednaelle la. Nou ka wè depi kèk jou mezanmi tout rezo yo cho ap di yo voye trèt Fedna nan pwòp gwoup li. Ebyen mezanmi avèk anpil lapèn nou konnen sa pap rive sou nou byen, ebyen sanble se Christie ki ap trèt Fedna. Nou ka sonje ke Jenny Queen li menm li te fè yon pòs. Li te fè yon pòs kote ke li te di mwen genyen screenshot e mwen genyen voice. Ebyen mezanmi, anpil moun t ap kòmante yo pa t vrèman konprann kisa sa te vle di. Anpil moun te bay definisyon pa yo, genyen moun tou ki te rete ap tann pase yo konnen kanmenm fòk zen an devwale. Ebyen mezanmi nou ka wè kèk jou tou Christie t ap onore Ricardo Nelson avèk anpil pòs, li t ap felisite Ricardo Nelson, li t ap onore l nan fason pa li. Anpil moun pa t wè sa te gen anyen kòm mistè ladan l, men ta sanble tout mistè ki te kache dèyè pòs sou pòs sa yo kòmanse devwale. Ebyen ou pral konprann poukisa nou di w konsa se Christie ki sanble ap trèt Fednaelle. Nou konnen Christie ki gen chanèl li sou non Christelle Etienne fè pati menm ajans avèk Fednaelle ki se MK Agency. Ebyen guys nou ka sonje ke jan Christie t ap onore Ricardo Nelson nan se pa tout moun ki te pran l byen. Ebyen guys nou pral ba w rezon ki fè nou di w ke se Christie k ap trèt Fednaelle la. Nou ka sonje ke Fednaelle te gon live li te anonse li pral fèt ebyen live la pat rive fèt, men pa bliye moun sa yo ki gen anpil pwojè ansanm, Christie avèk Fednaelle ki vin pa zanmi ankò, nou ka di yo pa zanmi ankò paske gen bagay mezanmi ki devwale ebyen Fednaelle oblije fè pridans, si yap trayi w nan pwòp baz ou, ou oblije fè pridans paske se mèt kò ki veye kò. Ebyen jan anpil moun dil la ta sanble Jenny Queen ki voye Christie men jan bagay la ye a se pa Jenny Queen ki voye Christie ta sanble se konfyolo Christie avèk Strong ki se Ricardo Nelson pou yo konn tout sa Fedna ap regle ebyen yo mete Christie ap veye kòm nou konnen deja moun sa yo gen yon relasyon ansanm Jenny Queen avèk Ricardo Nelson donk tout sa Ricardo Nelson konnen li pwobab pou Jenny Queen konnen tou. Ebyen nou konnen moun sa yo gen anpil pwojè ansanm, Fednaelle avèk Christie ki se te 2 bon zanmi tou apa de pwojè yo gen ansanm, apa de nan menm ajans ke yo ye, ebyen yo se 2 bon zanmi tou, ebyen nou kapab di moun sa yo pa 2 bon zanmi ankò. Yo pa 2 bon zanmi ankò paske Lion avèk Fednaelle dekouvri ke Christie se trèt li ye, Christie ap trayi yo pa rezon de Jenny Queen. Te gen yon live ke Fednaelle te anonse pou l fè, live lan te vin pa rive fèt ankò, se paske te gen ti pale anpil tou avèk Lion e Christie. Gen yon gwoup ke yo fè pou pale de pwojè ke yo gen ansanm nan, ebyen lè Fednaelle t ap pale nan gwoup la, di men poukisa mwen p ap fè live lan ankò, ebyen Christelle Etienne sou non Christie ke nou konnen nou tout konn rele l Zuzu, ebyen Zuzu te pran ni screenshot ni voice li te voye pou Strong. Ebyen mezanmi bagay sa te fè anpil fanatik kòmanse kòmante mal paske yo kòmanse sispèk kijan bagay la ye. M pral fè nou te de kèk fanatik ki te kòmanse ap panse mal, ki te kòmanse ap pale mal de Christie, di si l ta fè sa vre, y ap dis, y ap dat. San m pa pale twòp, ban m kite nou wè. Kòmantè sa yo te fèt mezanmi guys, se pou pale mal de Christie. M pral li pou nou. Premye moun sa te di, konsa non, pou jan moun sa yo te ye m pa gen zanmi ankò non Jezi o. Dezyèm moun sa te di, m te di sa wi, Christie sa son viris. Mezanmi anpil moun te gentan remake Christie. Mezanmi o, enbyen konsa moun yo t ap kòmante. gate. Ann ale pou dezyèm kòmantè, moun sa te di, depi se Christie ki trèt lan, tout bon fanatik Fedou yo sipoze dezabone avèl. Mezanmi tout moun gentan ap fè plan pou Christie, m ta swete Christie pran tèt li byen pou se pa li. Ebyen guys, nou ka di yon bagay tou. An nou ajoute, an nou fè remak pa nou. Christie nan menm ajans avèk Fednaelle. Fednaelle se bon zanmi Christie, yo gen anpil pwojè ansanm, yo toujou jwe ansanm. Kòm poko gen anyen ki di, men moun sa yo, m pa vrèman wè, m pa vrèman kwè tou, m pa vrèman wè a ki enterè Christie pral fè yon bagay konsa. Kòm mwen pa konnen kisa ki pale, kisa ki di, ebyen guys, ann rete swiv, ann rete konekte pou nou ka konnen tout zen ki pral genyen, paske nou konnen zen moun Facebook, depi w wè yon ti bout gentan vini, zen moun YouTube, depi w wè yo gentan konn yon ti pwent, yo pral lage tout zen yan. Mwen menm à première vue, kisa m panse? À première vue, mwen panse ke Ricardo Nelson dwe fè Christie kèk pwopozisyon pou ba l tout sa k ap pase nan vi Fednaelle oubyen pou mete l okouran tou de sa ke team li ap regle. Brèf, Jenny Queen li menm ki fè li ka jwenn tout enfòmasyon yo, se paske li se madanm Ricardo Nelson. Nou tout konnen jan istwa sa ye deja. S on istwa ki p ap janm fini mezanmi. S on istwa ki p ap janm gen yon fen paske moun yo vre, yo poko prè pou yo jere afè yo an prive. Tout bagay se sou rezo yo. Ebyen lè nou wè yon ti youtuber poste ti videyo pa l la mezanmi, piga nou joure l, piga nou pale mal paske si bagay la pa t pran lari, li pa t ap jwenn li menm pou l poste. Li pa t ap jwenn li menm pou l pale de li. M ap swete ke Fedna gen anpil kouraj. Mwen menm, mwen panse ke si Christie ta fè yon bagay konsa, l ap yon jès ki vrèman, vrèman lèd e li ta sipoze menm pran sanksyon nan team li. Paske mwen toujou panse ke team yo gen dwa gen yon prensip ki di tout sa ki pase nan team nan dwe rete nan team nan oubyen tout sa ki pase nan ajans lan dwe rete nan ajans lan. Men kèl ide pou ta nan yon gwoup WhatsApp avèk Fednaelle pou ap pran screenshot, pou ap pran lòt bagay, lòt mesaj vokal li voye, pou ap transfere bay lòt moun, e sesi se moun ki pa menm nan ajans lan. Bagay sa, li mande reflechi guys. Li mande reflechi paske mwen menm mwen panse ke si Christie fè yon bagay konsa, non sèlman l ap lèd pou li, l ap lèd pou MK Agency, l ap lèd pou amitye li te genyen ak Fednaelle la. Se sa m panse. Jenny Queen li menm, li pou ryen. Sa k fè m di li pou ryen, se paske si se Ricardo Nelson ki an akò avèk Christie pou fè bagay sa yo, donk m panse ke bagay sa pa konsène Jenny Queen. Donk, si se pa mwayen de Ricardo Nelson li jwenn zen yo, bagay sa pa konsène l. Ebyen guys, m ap mande nou pou nou kite yon like epi subscribe avèk chanèl lan paske nou p ap regrèt. E mèsi avèk tout moun ki te deja fè sa, mèsi avèk moun ki pral fè sa, nou di w pa bliye, pa bliye rete konekte avè nou. Donk, depi ou subscribe, depi nou lage yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di w, mezanmi, Dimi, Angie poste, al pran ti tèt zen pa w la, al pran plas ou, al mete P pou pa pèdi. Ebyen ok guys, nou di w mèsi paske w te pran ti tan w gade videyo sa avèk nou. N ap di w pa bliye pran prekosyon paske maladi kowonaviris la poko fini. Ebyen pran prekosyon, pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. Mèsi, bye bye, tchao.